Bonjou, bonswa. Selon nan lè w ap gade videyo sa. Non pa m se Mertide Jerry Angelo oubyen Animatè Jerry. So mwen la pou m prezante nou yon kou k ap pèmèt ou fè yon website. Nan kou sa, n ap jwenn plizyè pati ladan. N ap jwenn yon pati HTML, CSS, ki se de pati sa yo ki pli enpòtan lè w ap fè yon sit web. N ap jwenn JavaScript, n ap jwenn jQuery. Men pou kòmanse, n ap kòmanse ansanm avèk HTML epi CSS. Kisa ki HTML? HTML, li ekri HTML. Li gen pou definisyon Hypertext Markup Language. Ki devwa HTML genyen? HTML gen pou devwa striktire website la. Se tankou w ap fè yon kay, se tankou w ap fè yon kay, HTML se wòch, siman, e kamyon sab, kamyon tè. Sa se sa yo w ap bezwen pou fè blòk, pou fè kay la. E CSS la, kisa CSS la ye? CSS la ekri CSS. Jan w wè m di w la, CSS 3, sa vle di CSS 3. Ki definisyon l genyen? Li gen definisyon Cascading Style Sheet. Tande, kòman m di? Cascading Style Sheet. Ok, m fèk refè machin sa la, m pa gen mikwo, m poko met ofis sou li, sinon m t ap tape tout bagay yo pou wè. Ou konprann? Sinon, si ça ne va pas, lè m fè yon next video, m ap tape yo pou nou ka wè yo. Ou konprann? CSS la gen pou tit Cascading Style Sheet. Devwa pa l li menm se mete bote nan website yo. Sa vle di fò w wè bèlte website la. Ou konprann sa m di w? Fò w wè bèlte website la. Tankou se HTML la li menm. Li ede w bati, li bati kay la pou ou, li striktire kay la pou ou. Egzanp sa m ap pran avè w. Epi CSS la li menm, ou konnen lè ou fin fè yon kay fò w miraye kay la. Lè fò, kòman konn di bagay sa anvan miraye a? Ok, ou miraye kay la. Lè w fin miraye kay la, ou pentire kay la, ou meble kay la. Se règ, se pou kay la ka parèt bèl. Ebyen se devwa sa CSS la li genyen li menm. So, non pa m se Animatè Jerry. So, mwen la m ap prezante nou kou sa, epizòd pa epizòd. Ou menm ki devwa w ap fè pou w ka swiv sa, pou w pa rate youn, se al abòne a chanèl la epi subscribe. Mèsi. E pa jwe pwofesè pou li.